Welcome back, ou sou Fòs la, Papa Chay Will. My name is Burnett Yiltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a nou pral pale w de anpil ti jèn ki vo anpil milyon. Men anpil jèn antreprenè de 7 an a 15 an daj ki vo anpil milyon. Aksyon ou fè a, se li menm timoun nan swiv. Men jenn antreprenè timoun ki pi byen panse ke anpil granmoun ki se adilt, ki pwodui e ki vo anpil milyon. Number one, 15 an daj, Michaela Olmer, li gen konpayi ki rele Me and the Bees Lemonade. Kon li te gen 4 an daj, gèp te mòde li plizyè fwa. Li vin tou pwofite fè yon konpayi sou istwa li menm ap gèp la. Konpayi sa a vo plizyè milyon aktyèlman la. Make sure ou pran sa kenbe nan tèt ou. Number two, Bentley Métayer Yiltis. Li te kòmanse fly elikoptè, ale lekòl pou aprann vole elikoptè. A 10 an daj, li arive fonde konpayi li ak paran li ki se Métayer Jet and Helicopter Inc. Bentley se yon jenn ti Ayisyen Ameriken ki pi jèn nan mond lan ki vole elikoptè ke lòt ti jèn timoun poko depase. Konpayi sa a vo konbyen milyon aktyèlman la? Men reyalite a, Bentley ak paran li te met yon òganizasyon pou ouvri yon lekòl elikoptè ak yon lekòl avyon ki se free an Ayiti pou timoun te ka aprann menm jan avèk li. Sa vle di anpil timoun t ap ale lekòl pou free san peye. Lekòl sa yo koute chè anpil pou aprann yo. Lè paran Bentley antre an Ayiti, yo ale pale ak Martine Joseph Moïse e fanmi li ki se premye dam de la Repiblik. Martine reponn non yo pa bezwen bagay sa yo konnya an Ayiti. Paran Bentley oblije tounen bak avèk pwojè a. Sa se gwo wont Ayiti te pran. Nou kwè si sa te fèt, se yon gwo valè e gwo èd li t ap ye pou Ayiti e yon gwo edikasyon e anpil respè li t ap ye pou Ayisyen. Number three, de sè Isabelle e Caroline a 10 e 11 an daj, yo te kòmanse fè baf bond, yo te gwoupe yo ak paran yo pou yo te ka ouvri konpayi sa a. Konpayi yo vo konbyen milyon aktyèlman la? Ni granmoun, ni timoun ta sipoze aprann de jèn sa yo. Aksyon ou fè a se yo menm timoun nan aprann de yo. Number four, 17 an daj, Avi Schiffman, li kreye yon website COVID-19 ki se website viris lan ki ka track sistèm nan. Yo ofri l konbyen milyon pou website lan, li refize tout òf yo ba li yo. Men li vo konbyen milyon? Li arive kreye yon lòt website ki ka track pwotès nan tout Etazini an jeneral. Number five, Mozart Bridge kòmanse Mozboz konpayi a 9 an daj avèk paran li. Konpayi sa a vo konbyen milyon aktyèlman la? Li jwenn kontra ak tout 32 NBA team yo aktyèlman la. Kounye a Mozart aje de 18 an, li toujou ap fè anpil milyon. Number six, Jalen Bledsoe, IT Tech, li kòmanse fè sa a laj de 11 an. Jalen vo konbyen milyon aktyèlman la? Li kontinye ap ansenye elèv de anpil teknoloji. Number seven, Benjamin Kickz, li kòmanse fè sa a laj de 15 an daj. Li achte bèl tenis sneakers kòm yon VIP e revann yo ak gwo atis e gwo sipèsta ameriken sèlman. Number eight, Erik Finman, a 12 an daj, envesti nan Bitcoin, miltimilyonè aktyèlman la. Alina Moss, a 7 an daj, li ouvri Zalipaps konpayi candy, li vo konbyen milyon aktyèlman la. Taylor Rosenthal, a 15 an daj, li kreye RekMed, menm jan ak Soda Machine ki vann medical kit tout kote an jeneral. Konpayi sa a vo 50 milyon ou plis aktyèlman la. Number 10, Kòman e poukisa jèn sa yo arive kreye e fè yon bagay ki vo anpil milyon e anpil moun pa ka rive menm kreye? Men poukisa pati nimewo 2 a ki se Bentley ak paran li arive ofri gouvènman ayisyèn nan yon lekòl ki free ni pou elikoptè e ni pou avyon nan pwojè ke li kreye pou ti jèn yo e gouvènman ayisyèn nan di non yo pa bezwen bagay konsa konnya. Li eseye bay Ayisyen anpil valè, men gen yon gwo pwoblèm an Ayiti ki se mank dedikasyon total ki arive fè yo pèdi anpil opòtinite k ap sèvi w de jenerasyon an jenerasyon. Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon finans ou, pou ka rive envesti avèk moun ki fè kontribye avèk nou. Papa Chay Will. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will love you. Thank you.